Nan vi an, genyen de kategori de moun. Yon kategori ki konnen kisa ke yo vle, plis rès lòt moun yo. Tout moun ki reyalize gwo bagay nan vi an, se moun ki konnen kisa ke yo vle. Se moun ki prè pou peye pri yo, ki prè pou fè tout sakrifis bagay sa a, li menm, li mande pou li avanse. Nan Eklezyas, Salomon di, lè w mouri, ou pa pral a travay yo, ou pa pral a plan w yo, ou pa prale ak konesans yo, ou pa prale ak sajès yo. Se sa k fè, fòk ou prè pou mete men w nan tout sa ki pozitif pou reyalize rèv ou yo. Ou fèt yon moun ki orijinal. Bat pou w pa tounen yon fotokopi. Se sa k fè, genyen 5 kesyon kle ki trè enpòtan pou poze tèt ou nan vi an. Kiyès ke ou ye? Lè w konnen kiyès ke ou ye, sa ede w dekouvri idantite w. Sa ede w konn ki moun ke ou ye vrèman. Ki bò ke w sòti? Lè w konn kote ke w sòti, w ap konnen orijin ou, w ap konnen rasin ou. Ki misyon w sou tè a? Pou ki rezon ke ou sou tè a? Kisa ke ou vin fè sou tè a? Kisa ke ou ka fè? Ki potansyalite, ki kapasite, ki valè ke ou menm ou genyen? Ki kote ke ou prale? Ki direksyon w ap pran pou rive nan destinasyon w vrèman nan vi an? Sispann rayi tèt ou pou tout sa ke ou pa ye nan vi a. Men okontrè, renmen tèt ou pou tout sa ke ou menm ou ye. Sispann diminye tèt ou an kesyon de koulè nwa, koulè jòn, koulè blanch. Men okontrè, prepare tèt ou pou w san limit pou w ka reyalize gwo bagay nan vi an. Sispann tande moun k ap pale de orijin ou. Men okontrè, panse ke ou fè pati de inivè a. Ou merite tout sa ki nan inivè a. Panse sa byen. Mete sa byen nan tèt ou. Tout moun k ap rale w desann, se paske moun sa, li deja anba. Devlope tout kapasite ki nan ou, tout sa ki anndan w pou sosyete a pa chanje w, okontrè pou fè chanjman nan ou, pou reyalize rèv ou yo, pou ranpli misyon w nan inivè a. Fè tout sa ke ou kapab, nan moman ke ou kapab, nan fason ke ou kapab, ak moun ke ou kapab pou reyalize rèv ou yo nan vi a. Plis ou gen valè, plis ou gen konesans, plis ou prepare tèt ou, se mwens ou pa bezwen tit, men se plis richès ap kouri dèyè w. Ou ka reyalize gwo bagay nan vi a, men ou bezwen kwè. Ou te renmen ti videyo sa? Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.